Gina? Wi. Ou di se ou menm ki nyès la? Wi. Nyès fi a oubyen nyès mari a? Nyès fi a. Ya, enben pale non. Ya, mwen wè li rele, li di ke moun yo ap pale, ap mache fè moun pou li, e nyès la tou, li nan bagay la tou. Mwen menm sa ke m rele pou m di, matant mwen an te zanmi ansanm avèk demwazèl la anpil. Piske yo zanmi, gen de bagay ke matant, bon, m pa di tant mwen pa zanmi, paske matant lan se marenn mwen li ye tou, m plis rele l marenn. Ok. Pandan ke marenn mwen zanmi ansanm avèk demwazèl la, epi dam nan li menm li te gen yon sè l ki te rete Kentucky. M pa konnen kote a, se vini l te fè sè a vini te regle bagay papye travay. Sè a menm li gentan konnen tout sa sè l konn fè. Li la ansanm avèk ou. Li la ansanm avèk ou, wi. Demwazèl la sot di a. Li la ansanm avèk ou, wi, Gina. Tande? Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Yes. Pandan ke li konnen tout sa ke sè l konn fè, marenn mwen ki te zanmi l, li konn ap eksplike marenn mwen koze sè l. Menm jan tou marenn mwen konn gen pwoblèm pa l tou nan relasyon l, li mete manzè chita, li eksplike l dekwa pou l kapab ba l yon konsèy. Ok. Marenn mwen nan moman ki gwo vant, se ansanm avèk li ke nou zanmi nan travay la. Tout sa marenn mwen konnen, gen de lè marenn mwen konn pa di l, se manzè li eksplike tout bagay. Ok, sè a vini, sè a vin regle bagay papye travay li. Bagay yo menm, li menm ansanm avèk sè a, sa yo pa regade m, mwen menm paske m se yon etranje pou yo. Men nan ka pa marenn mwen an, manzè konnen ke marenn mwen ansent, marenn mwen ap pote yon bebe. Se vre m konnen ke parenn mwen etanke mari marenn mwen, li wè sè w la, videyo sè w la pran lari, li gen e gason li ye, li gen dwa chache gen kontak sè w la pou li menm pou l kapab pran sa ke li menm li bezwen an. Ou menm etanke zanmi, sè w la rele w, li di hey entèl, men mwen mari zanmi w lan rele m pou l koze ansanm avèk mwen wi. Ou di ke ou di sè a, piga li koz li renmen ansanm avèk parenn mwen an. Sa se sa manzè di. Pandan ke li di piga li renmen ansanm avèk mari marenn mwen, nou stil la, men li menm li pa janm rele mari l pou l di mari l sa. Mari l etanke gason, ki gentan konnen ke si sa pase konsa, se paske misye pa gen respè pou ou etanke zanmi madanm li, li t ap di, a, bebe, men sa mari entèl fè, men sa mari entèl fè. Mari a menm, e sè a vin konnen ke se lakay li, nan chanm kote ke mari l ap dòmi, parenn mwen antre pou l ale jwenn sè l la. Ou konnen bagay konsa, konsa ou t ap mete mari w chita pou al eksplike mari w, men sa misye fè, men sa misye fè. Mari w etanke gason t ap rele misye kote, li t ap pale ansanm avèk li, a m pa di w pa renmen ansanm avèk entèl non, men jan mwen renmen ansanm avèk madanm mwen, fòk ou respekte sa. Se nan kontèks sa marenn mwen t ap pale ansanm avèk manzè, lè ke marenn mwen vin aprann bagay la, mwen menm ki premye di manzè, manzè li menm li wè stati marenn mwen k ap kriye. Pandan ke marenn mwen konn bagay la, li poko wè kijan l pral pale sa ansanm avèk mari l, bagay la ap domine l. Li wè ke mari l la òdè yon pe bagay pou fanm nan sou Amazon. Li wè se adrès sè a ki ladan li. Marenn mwen pa wè kijan pou l bay sa, e l gwo vant, l ap ba li yo ap domine l, l ap kriye. Kounye a manzè rele parenn mwen, li di, men m wè entèl mete stati l ap kriye, kisa l gen? Parenn mwen te anlè, mwen menm m te nan travay. Pandan ke parenn mwen pa konnen sa l gen, li desann, li pa wè marenn mwen. Mwen menm, m wè stati a tou, m rele marenn mwen, m pa janm ka jwenn li. M rele l, m pa janm ka jwenn li. Epi m vin rele Rebecca, li sou liy nan la, m rele l, m di, ey, entèl, m wè marenn mwen ap kriye wi, ou pa tande l, li pa rele w, li di afè mete m sou apèl la. Marenn mwen pa moute.